Paske yo konnen n ap drive devan pòt, n ap drive devan pòt kay dirijan yo, kòm travayè k ap travay nan jaden ap drive, ap taye pye kann, taye kann. E lè n fin taye kann nan, taksi a mare gòl kann yo, pou nou se taye n ap taye kann. Yes, Lord. Hallelujah. Legliz, yon enstitisyon pa ekselans ki jodi a pral bra l kwaze, pa ka fè fas a devwa l. Anfen, Jezi. E kisa k fè legliz pa ka fè fas a devwa l? Legliz nan pozisyon de feblès. Se vre. Se vre. Se yon kesyon de lachè k ap regle, yon kesyon enterè pèsonèl. Gen nèg ki pa rekonèt yo se yon chèz a woulèt. Tout nèg ki kanpe kòm baryè, kòm kontrariyete, kòm tenas pou legliz la ap drive atè tankou chyen. Gen nèg k ap tèlman ap chante. Gen nèg k ap al andikape sou chèz a woulèt. Gen nèg k ap kanpe l ap bèbè. L ap pèdi langaj, l ap pale tankou yon timoun kaka. E legliz sa a? Legliz, dènye okazyon. Ou wè dènyèman tèlman nèg yo drive legliz, yo pran legliz pou al antre nan politik. Se vre. Pastè ka prezidan, pastè, yon demagoji. Se yon veksasyon, se yon blam, se yon pwofanasyon. Yon nonm pa ka, yon nonm pa ka kretyen pou l konprann li ka dirije peyi. Li pa ka dirije 4 moun ki devan l pou l al dirije peyi. E mesye l fè pa yo anpil, jan bagay la pase a. Si Bondye pa t kanpe la a, se ta yon veritab karnaj. Men kòm Bondye se Bondye li ye, pou nonm kanpe pa wont ap vin fè piblisite, motivasyon sou chè Bondye, se yon pwofanasyon li ye. Ap mennen kanpay sou chè. Si pèp la te pèp vre, pèp enstwi, tout nèg sa yo t al nan politik, pou pèp la te met tout deyò. Lè yo ta vle vin legliz ankò pou yo di non! Al pran revòlvè. Met bib la la, pran revòlvè. Al pran fizi. Kite bib la an repo. La nan men yon lòt. Al pran revòlvè, al toke kòn a politisyen parèy. Men kòm legliz pa kanpe sou anyen, legliz pral akeyi ankò, ou pral wè figi yo sou chan ankò, pral vin pale devan pèp la. Kòm pèp la se yon bann kreten. Pa kanpe sou anyen. Yon pèp ki ka rive nan yon degre pou nonm vire do kite w l al nan politik, li pa ka tounen ankò. L ap bare wout la. Al fè reyinyon, al monte pati politik nou, ale pou lòt eleksyon. Mwen ba legliz yon souf. Legliz ta dwe genyen yon van k ap soufle anndan l. Men si legliz te kanpe nan misyon li, poukisa tout malad sa yo nan mitan nou? E premye aksyon Jezi te fè nan ministè li, se lè malad, li te soulaje, li te geri. Li te soulaje, li te geri. Ministè Jezi a te tèlman kanpe sou gerizon, pandan Jezi anndan kay, yo dekloure tòl la, y ap file yon malad. E si n vle pakouri Labib pou n jwenn ministè de gerizon an tèlman li pwofon, nan menm nan levanjil de Matye chapit 14, nan vèsè 13 la, lè yo vin rakonte Jezi nouvèl Jan Batis dekapite, epi Jezi, tèks la di, A cette nouvelle, Jésus se retira dans le désert. Kote yo mennen de malad ba li pou li geri. Se te misyon legliz la sa a. Men jodi a nou dekouvri ke legliz enpwisan. Nan Actes des Apôtres chapitre 3, la Bib di Pierre et Jean ap antre nan tanp la à l'heure de la prière, nèg yo te gen yon sèl kè. Amen. Epi yo di malad la gade nou. Jodi a nou pa ka di moun gade nou, nou goumen twòp. Amen! Se vre. Nou pa ka di sosyete a gade nou. Se vre. Gen moun ki pa konvèti ki pi pezib pase nou. Amen, amen, amen. Se vre. Verite. Pierre et Jean di malad la gade nou. Yes, Lord. Paske poukisa l di gade nou? Paske yo te konstitye an modèl. Amen. Yon sèl kè nèg yo genyen, epi yon sèl pran lapawòl, li di, nou pa gen ni lajan ni lò, nou pa gen sa n gen n ap ba w o non de Jezi, lève toi et marche. Yon nèg la leve l ap mache, epi le Sanedren vekse. Le Sanedren tèlman vekse, li arete nèg yo. Arestasyon pa ka ebranle kominyon an. Si yo arete nèg yo nan akte 3, nan akte 4, lè yo fin bat nèg yo, relache yo, nèg al fon kò. Epi nèg ap rakonte sa yo pase nan prizon an. Epi apre yo fin pale, epi l di, quand ils eurent prié, le lieu où ils étaient rassemblés trembla. Alelouya. Alelouya. Legliz, kote w ye? Se vre Seyè. Oh Jezi, nou mouri. Legliz, kote w ye? Malad. Kote enterè legliz ap chèche a? Kot defans legliz ap chèche a? Kot wòl legliz la? Kot misyon legliz la? Jezi, Jezi, Jezi. Tout eleman ki fè fòs legliz la, la mission, la théologie, la konesans, tout mete yo de kote wi. Yes, Lord. Le lavement des pieds ke Kris enstitye ki swivi de Sentsèn nan, gen kote yo pa fè l menm nan, m pa konn si isi a yo fè li, men gen kote yo pa fè l menm nan lavement des pieds a. Yo pa fè lavement des pieds a. Etandone ke lavement des pieds a se yon modèl d'humilité, e pou nèg yo pa fè lavement des pieds a, yo di se yon sistèm oryantal. Yon sistèm oryantal, sa vle di an oryan, lè moun al lakay moun, premye devwa se lave pye. Men lespri de lavement des pieds Kris la, li pi wo ke sistèm oryantal. Sa vle di si mwen ki mèt e Seyè m lave pye nou, nou dwe lave pye nou youn lòt. E nou va ere pou nou pratike l. Wi, Seyè. Ou wè tout ji levanjil la, tout esans levanjil la, yo voye l jete. Se vre. M sonje m t al yon kote, yo t ap prepare yon soupe pou mwen, epi mesye yon avwàn yo t ap prepare, epi yo vin mande m, yo voye yon delege vin mande m kijan m vle avwàn nan, èske se pou yo blende l, oubyen èske yo, m di pa blende l, pa retire ma yo, kite ma yo ladan l, se ma yo ki fòs avwàn nan, kite avwàn nan jan nou wè l la, se ma k kouray avwàn nan. E yo di a levanjil la vin tèlman blende, lè yo retire ma yo. Amen, amen. Lè nou te abitan, lè nou te kwè Bondye kòm abitan, ou gen dwa lakay ou epi Bondye mete yon moun sou kè w pou priye pou li. Se nan difikilte l ye wi. Se vre! Se vre! Nou gen lontan nou pa wè sa. Se vre! Pou nou wè de vye sè vin priye avè w, se de sè ki delege yo ye. Amen, amen. Syèl la santi w febli, syèl la santi w pa kapab, yo wè w vin bon djòm kòd. Alelouya! Batri w pa ka pati machin nan, yo wè w vin kolon machin tou pre w, pou vin djoupe w. Alelouya! Yes, Lord. Nou pèdi bagay sa yo. Se vre! Nou pèdi kominyon, nou pèdi kontak la. Yes, Lord. Nou dekonekte. Se vre! Gen moun ki chita menm kote avè w, mwen wè l ap ri avè w, men se pa paske l byen avè w vre. Se vre! Li gen dan, li gen plizyè vizaj, se yon kameleyon li ye, li chanje lè w pa ka wè. E w ap sezi wè lè yon malantandi avèk yon moun pou jan l derespekte w, pou jan l vekse w, ou pral di, se menm tout lè m te byen pa t vre. E gen bagay li mete nan kè l deja, menm pandan l ap pase men nan kou l, bagay yo nan kè li. Gen lè l lonje men l nan kou, se trangle l ap trangle. Amen! Se vre, Seyè. Amen, amen. Tout mache n ap mache, se pa t vre. Li te gen yon kras nan kè li. Lè m te di yon predikatè sa, m di predikatè a, pou jan mwen avè w viv, w antre lakay mwen, manje nan manje m, pou ou menm leve kont mwen la, ebyen lè w te manje manje w te ka anpwazonnen m tou. Alelouya! Yes, Lord. Nou pèdi kominyon, nou pèdi kontak la. Se vre, se vre. Ki fè jodi a, nou febli. Se vre. E si nou pa fon jan pou nou rasanble la, m pa kwè Kris ap dakò pou nou konsa non. Non, non, li pa dakò, li pa dakò. Enterè pèsonèl, li ap regle afè li, tout moun zafè pa l ap regle. Monchè, legliz gon misyon. Alelouya! Yes, Lord. Nou pa mande pye a. Nan levanjil selon Sen Jan chapit 13, pandan Jezi ap lave pye disip yo, Pyè kòm yon pechè pwason, li di m pap kite mèt la lave pye m. Oh Senyè. Antanke pechè pwason, li pa vle mèt la desann isi ba. Lè Jezi rive sou Pyè, Pyè di, Seyè, si m lave pye m. Alelouya. Jezi di Pyè, si m pa lave pye w, w pap gen pa avè m. Li di Pyè, sa m ap fè la, w pa konprann li, men w a konprann li pi devan. Wi, Senyè. Lespri de lavman dè pye a, kisa Kris t ap fè la? Se yon kesyon pou l retire pi wo, pi ba, wi. Paske gon monte desann nan disip yo. Il arrive ke gen manman mesye ki vin mande mèt la, lè l vin nan rèy li pou fè pitit li, yonn agoch, lòt adwat. Ou wè ki espri ki te gen nan mesye? Te gen yon lòt espri ankò k ap diskite, qui sera le plus grand parmi nous? E Lesenyè pran yon timoun piti met nan mitan li. Si n pa vle vin kòm pitit sa a, l ap difisil pou nou antre nan wayòm syèl la. Yon espri grandè, e jiskaprezan gen espri grandè a tou, gen espri gran predikatè, espri ti predikatè. Gen lè yo envite l nan pwogram, fò l konn dimansyon pwogram nan avan l vini, oubyen l voye tchoul li. Paske li pa vle, se yon gran predikatè li ye. Li pa ka vin rive nan ti pwogram. Gen nèg egzijan. Gen nèg lè w voye chèche l, ou gen frè pou fè pou li, ou gen bagay li di w men kisa l manje, men kisa l, sa vle di gen nèg levanjil la vin pi bon pou yo pase menm Kris. Se vre! Oh Seyè! Pale papa Bondye. Amen, konprann sa. Lè n ap pale de legliz gen misyon pou l atake sou maladi a, pou avanse sou ènmi, fò w prepare w wi. Amen. Men si w gen yon ènmi k ap vin anfas ou, premyèman, ou ta dwe idantifye ki zam li genyen. Se sa, se sa. Dezyèmman, ou ta dwe konstitye, paske si w pa ka idantifye ènmi an, ou gentan pèdi batay la avan menm ou kòmanse lite. Amen, amen. Yes. Paske ènmi k ap vin anfas ou a, fò w gen yon estrateji. Yes, Lord. Ou konnen ki tip de zam ke l genyen. Yes, Lord. E li manke fòs wi la pou avanse sou maladi. Se vre. Bon men maladi twouve pèmèt li gen kominyon pase nou. Se vre. Ou wè maladi asosye. Se vre. L asosye a medsen an, l asosye a lopital la, l asosye a famasi a, l asosye a klinik la, l asosye a lopital la, l asosye a simityè a pou l met do n atè. Wi Senyè. E nou menm pou n avanse sou li tou, fò n asosye. Se vre. Asosye ak kominyon. Yes. Fò n dakò pou n pran rès. Yes. Pou n avanse sou li. E dayè, lè pastè a fin fè priyè kominyon an, pa gen maladi ki ka travèse la non. Frè a mèt konn jan l ka di. Frè a mèt te pwatrinè. Nou bwè rès li, maladi a pa ka tounen paske kot priyè a? Kote la trace du sang de Jésus? Depi tras la fin fèt la, maladi pa ka janmen. Men nou tèlman chanèl. Se vre. Nou pè. Se vre. Depi frè a fin bwè, gen moun k ap awondi, gen moun k ap al kanpe dèyè zanmi, dèyè zanmi. Paske yo gen menm pat, yo gen menm kòlgat, yo gen menm, kòman yo rele pat sa ankò, yo kare l, kòlgat, klozòp, Aquafresh. Gon baking tou wi. Kòman li rele? Kòman li rele? Pepsodent, Pepsodent baking. Alò se la nou tonbe ki fè nou retire tout grès levanjil la, ki fè levanjil la vin ma. Li ap bay lasèn nan, sa ap bat pou l bwè rès zanmi l nan lavman dè pye a, sa ap vin chita kot zanmi l fas an fas, paske pye sa a se yon pye ki nan stidyo, yo pye manikir, pedikir. Gen de pye Ayiti, lè yo lave pye sa, on sèl pye sa pa kivèt la koulè wi. N ap ri sa. Pye sandal, pye boyo, pye tenis, pye sandal kawotchou, pye chosèt, pye tenis tèt chaje. Si yo delase tenis sa la, pa gen moun ka reziste. Men Lesenyè di, venez à moi vous tous. E lefètke l di, lefètke l di venez à moi vous tous, nou dakò a bèl pye foubi. Bèl pye foubi, bèl pye sou tabourè, lonje, e pye kitèks. Men gen lòt pye tou. Men la, se lansanm dè pye ki pale. Pye fen. E pye fè pye ou chita sou tabourè, leve pye w wo, e pensèt, bèl bagay, foubi, talon. Men gen lòt pye tou, pye koryas. Men Mèt la rele l tou. Si Lesenyè ta vle chwazi pou levanjil la, vye nou pa t ap kretyen. Li ta rele milyonè yo. Ou wè kòman milyonè yo ye? Men li fè kay li bò lake la, bò beach, se la li ye. Men kay li, men yatch li, men elikoptè li, tout afè l. Men garaj machin li, se pou l te gen levanjil tou. Paske pami les grandes choses de la terre, levanjil se la plus grande chose. On nonm mèt gen tou sa l ye, li pa gen levanjil, li se yon mizerab. Li mèt te gen yon bank pou li. Men pou ke l pa gen levanjil, li gen yon gwo pyès ki manke. Pandan m ap monte avyon an, li gen yon nèg k ap monte avyon an, li monte pou li, se pi gwo bagay k ap pase nan avyon an. M rele misye, m di misye, ou pa konn al legliz? Ni blan, ni avyon an, ni peyi a, yo youn pa nan bezwen nou. Legliz la se lesansyèl. M ta swete lè w rive nan peyi kote w prale a, ou chache yon legliz w al chita. Legliz se yon antite ke syèl la mete pou tann lòm anndan legliz. Ou wè lè gran zòm politik, lè yo rive yon dènye degre epi antre legliz. Avèk tout eksplwa politik yo, men yo konnen sware a se nan pye Bondye pou yo vin fè l. Dènye moman an, paske notre Dieu, il est l'ami du dernier rendez-vous. Gran prezidan, gran direktè jeneral, gran sesi, gran sela, epi lè w ap apwoche de lè sware. Ou konn sa k sware a? Lè jenou an pa ka repliye ankò. Mais voici pour toi le soir de la journée. Lè zye a, vi a bese. Ou pa ka distenge koulè. Men ou rive o swa de la Alelouya. Lè w kouche yon kote ou pa ka leve. Avèk pèn pou rale pye a. Voici pour toi le soir. Wi Senyè, wi Senyè. Lè w di ou kouche sou yon kabann, ou se yon asanblay de zo. Se moun ki ba w men pou leve chita. Wi, voici pour toi le soir de la joie. Lè w rive nan yon degre, sik la pete nan pye w, e doktè a koupe pye a. E malgre l koupe l, se pa yon solisyon. Li nan travo ankò nan sal operasyon, li rekoupe l pi wo. Voici pour toi le soir de la joie. Ou menm k ap goumen ak sware sa a, lè cheve a kòmanse blanchi, ou nwasi, ou mèt nwasi, ou pa ka fè sware anyen. Kite cheve a jan w wè l la, w ap vin nwasi a. Ou wè lè w nwasi cheve w, ou pral gen yon koulè vyolè. Kite cheve a jan w wè l la, mon frè. Kote w pral avèk alilin nan? Alilin nan. Alilin nan pa ka ba w nwasè syèl la te bay la. Nwasè, yon nwasè briye ke syèl la te bay la. Alilin, aba tout alilin, vin cheve blanch. Yon otè chante yon kantik, li di, Dors bien-aimé, ton œuvre est terminée. Voici pour toi le soir de la journée, du grand repos, l'heure est enfin sonnée. Adieu, mon frère, adieu. Si nous t'aimons, Christ t'aime davantage. Il t'a conduit dans ton pèlerinage. Ton corps bientôt glorieux va renaître. Oui, Seigneur. Oui, Seigneur. Adieu, mon frère, adieu. Enfin, Jésus. Sublime espoir, Jésus-Christ va paraître pour saluer le retour de ton maître. Alléluia. Ton corps bientôt glorieux va renaître. Yes, Lord. Yes, Lord. Adieu, mon frère, adieu. Jésus, wa, souple. Âme fidèle, Jésus, wa. Entrez dans la patrie. Oh, yes, Lord. D'où la souffrance Yes, Lord. est à jamais bannie. Yes, Jésus. Bois à l'autel, Alléluia. Au fleuve de la vie. Yes, Lord. Yes, Lord. Adieu, mon frère, adieu. Jésus, wa. Adieu, Jésus, wa. Ma sœur, adieu. Jésus, wa. Adieu, mon frère, adieu. Yes, Lord. Adieu, ma sœur, adieu. Souple. Sublime espoir, Jésus-Christ va paraître. Lese tout bagay pou suiv. Il t'a conduit Yes, dans Lord. ton pèlerinage. Yes, Lord. Ton corps bientôt Yes, Lord. glorieux va renaître. Gloire à Dieu. Adieu, ma sœur, adieu. Jésus, oh, Seigneur. Adieu, mon frère, adieu. Jésus, wa. L'église éparpillée un peu partout sur la terre a pour mission de rassembler les hommes de toute race. Jésus. Legliz la tèlman gon misyon ki lou nan men l. Avan mesye yo, malgre etid, malgre fòmasyon ke Mèt la fin ba mesye yo, li di yo reste dans la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Paske nou p ap ka antre nan travay sa san pwisans. Malgre nou gen kaye, nou gen konesans, nou te nan seminè, nou te etidye, men nou poko gen pèmisyon pou nou antre nan travay la. Travay la lou. Hallelujah. Yes, Lord. En ce qui concerne le séminaire de connaissance, Mèt la te gentan fè tout sa pou mesye yo, wi. Men malgre sa, li di reste dans la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Pou kòmanse travay la, fò gen pèmisyon. Se vre, se. Ou te etidye, se vre, ou te gradye nan seminè, men ki pèmisyon Bondye ba ou? Se vre, Seyè. Fò Bondye ba w pèmisyon, fò Bondye ba w non sèlman pèmisyon, fò Bondye lokalize w tou, pou l di ki branch ki nan men w. Amen. An ki sa w pral travay, nan ki nivo, nan ki depatman, nan ki seksyon. Ou pa ka kenbe tout bagay yo nan men w menm sèlman, ba w Bondye. Amen. Amen. Yes, Lord. Fò gon pataj, fò gon repatisyon de tach. Yes, Lord. Yes, Lord. Merci, Seigneur. Ou wè le conseil apostolique pa t gon pastè an chèf. No. Les apôtres t ap fonksyone. Wi, Seyè. Legliz katolik di se te Pyè ki te premye, sesi, sela. Si Pyè te premye, lè lavil de Samari te resevwa levanjil, yo pa ta ka delege Pyè e Jan. Se vre. Si Pyè te premye pap, se Pyè k ap voye moun, yo pa ta voye l. No. E dans le conseil apostolique, te gon oto chèf, tout nèg te chèf. Jezi wa. Lè gen yon bagay pou regle, yo mennen devan le konsèy apostolik pou yo regle, yo tout lè gen menm pouvwa. Yes, Lord. Jodi a pwoblèm legliz la, se yon pwoblèm chèf. Se vre. Se vre. Pwoblèm otorite, pwoblèm pouvwa k ap desann. K ap touye. Yep. That's right. E pouvwa sa a, Kris pa t pran l non. Li te ka pran pouvwa a wi, paske li sot nan syèl. Yes, Lord. Men li santi pouvwa ap deranje legliz la. Li tèlman pa pran pouvwa, Jida vann Jezi. Amen, amen. Epi lè l ap mennen nèg yo vin arete Jezi, li di nou pa t rekonèt kiyès ki Jezi a, e yo sanble. Amen. Alelouya, alelouya. Li di pou n ka detekte kiyès ki Jezi a, m ap bo l. Alelouya. E nan beze a m ap ba li a, n a wè kiyès ki Kris la. Yes. Si se nou menm ki vini konsa, nou p ap ka wè kiyès ki Jezi, paske Jezi sanble a Pyè. Amen, amen. Ou konnen lè w ansanm avèk yon moun pou lontan, ou oblije sanble avè l. Yes. Li sanble a Barthélemy. Yes, Lord. Li sanble avèk Izaak. Yes, Lord. Li sanble avèk tout mesye yo nèt, yo chita ansanm. Yes, Lord. Pa t gon chèf dominatè. No, no. Yo te ansanm, yo t ap mache ansanm, yo te chita ansanm. E yo tèlman chita ansanm, arive sur le territoire de Césarée de Philippe, nan Matthieu chapitre 16, Jésus dit, Qui dit-on que je suis, moi, le Fils de l'homme? Alléluia. Sa nou tande yo di m ye? Alléluia. Yes, Lord. Jésus dit, les uns disent que tu es Jean-Baptiste, tu es Jérémie ou l'un des prophètes. Il dit, et vous, qui dites-vous? Alléluia. Il dit, tu es le Christ. Gloire à Jésus. Le Fils du Dieu vivant. Yes, Lord. Jésus dit, Pierre, tu es heureux, Simon, fils de Jonas. Alléluia. Ce ne sont ni la chair ni le sang qui t'ont révélé cela, mais c'est mon Père qui est dans les cieux. Alléluia. Et moi, je te dis que tu es Pierre, et sur ce roc, Alléluia. je bâtirai Amen, amen, amen. L'église de Jésus-Christ. Gloire à Jésus. Jésus. L'église de Dieu. Alléluia, Seigneur. Legliz la tèlman gon misyon lou k ap tann li. Malgre mesye yo poko fin reyini tout eleman nesesè pou yo kòmanse travay la, Mèt la ba yo avalwa. Yes, Lord. Nan Levanjil selon Sen Mak, chapitre 16, li di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont cru. En mon nom, ils imposeront les mains aux malades. Alléluia. Les malades seront guéris. Gloire à Jésus. Ils saisiront des serpents. Yes. S'ils boivent quelque breuvage mortel, les fera tourner. Alléluia. Ils parleront de nouvelles langues. Sa vle di, legliz la te gen ekipman. Yes, Lord. Jodi a, kote ekipman nou? Ann fini. Nou pa gen. Sa nou gen kòm zouti de travay? Anyen. Entèl dyak, sa l responsab? Ki djòb li kòm dyak? Ah, Li dyak, li ap fè lasèn pou l pase kabare. Wi. Men ki depatman k nan men l? E yon dyak se yon minis. Alelouya. Si l minis, kot ministè l? Yep. Ou wè lè menm le gouvèneman fonksyone pi pwòp ke legliz. Se vre, se vre. Prezidan se chèf gouvènman, li antoure pa son konsèy ministeryèl. Lè minis de la sante a vin kot prezidan an, li gon inivè medikal wi. Amen. Li pale de lopital, li pale de doktè, li pale de gad malad, li pale de oksilyè, li pale de klinik, li pale de sant de sante. Il est le ministre de la santé. Li gon inivè medikal. Gloire à Jésus. Lè minis lajistis la kanpe devan prezidan an, li pale de tribinal, de jij, de komisè, de kou dapèl, de kou de kasasyon. Ou konprann? Sa vle di gon langaj jidisyè, se responsab. Alelouya. Entèl son dyak, ki dyòb li? Dyak la ka tande gon dyak mizikal pou l konn lavi de mizisyen, kòman yo viv. Alelouya. Men li pa ka yon dyak mizikal, e pa sa k mete l nan domèn nan. Fò l gon nati mizikal. E jodi a, yo ban moun djòb menm si l pa gen nati a. Yo ka pran kòdonye nan yon radyo wi. Avan tra lenn li anndan radyo a, pran pwen kouto ap delisa. Kote radyomann nan? Kote teknisyen an? Kote elektwonisyen an? Kote li? Mesye, ann chache mèt travay la non. Ann chache moun ki abilite a. Alò, paske w ap taye kò yo, w ap taye kwis ou yo, w ka fè yon rad tou. Non! Yo taye a! Se tout pwoblèm sa wi, ki nan legliz. Legliz ap mache an bwatan. Entèl paske l te etidye, l gon legliz nan men l. Men si y ap chache moun apèl. On nonm te gen sousi pou legliz, li pa ta ka vle legliz kraze pou nonm pèdi. Si l te gen sousi, se te ka apèl vre. Abraram kanpe nan Jenèz chapit 13, yon boulvès ant les bergers d'Abraham et les bergers de son neveu. Abraram di, m pa ta renmen gen dispit antre nou paske nou se frè. Li peye a gaj, sou pa goch, nou ap pa dwat. Li pa vle boulvès la. Li renmen depi boulvès la an favè tout moun mèt mouri. Depi boulvès ap leve tèt li. Li mèt ap pran boulvès la w al pran kabann. Li mèt ap pran boulvès la w al lopital, pa mele l. Kot balans la? Li lè pou je nou klè pou nou konprann. Sa sa vle di. Fò n konn sa k legliz la. Se pa ti vin chante a, anvan anyen vin rakonte pwoblèm, ede m priye, m nan pwoblèm. Sa w konn nan pwoblèm? Sa w konn sa k rele pwoblèm? Kèkfwa Bondye ap fè yon klas avè w, w ap vin di w gen pwoblèm. Ou nan lekòl ka Bondye, w ap vin pale de pwoblèm. Nou vin konplètman inyoran. Nou pa gen moun ki di n anyen. Nou pa gen moun ki di n sa pou n fè. Kèkfwa tout kote yo fè jèn, bon gen moun ki pa mache nan okenn legliz, li se manm sanktyè. Men manm kote yo priye. Ou konn kote yo priye, yo priye plis pou pwoblèm. Men li pa mache nan okenn legliz. Gen moun ki pa gen menm nan okenn kay. Men se manm sanktyè. Tout kote y ap priye a moun. Tout kote y ap fè jèn, men. Se yon kesyon l ap chache yon soulajman. L ap chache yon delivrans swadizan. Wi, Seyè. Se pa Bondye l ap chèche. No. Lè w ap chèche Bondye, ou pa ka met delivrans an avan. Se vre. Se vre. Se Bondye w ap chèche. Amen. E lè Bondye ap fè yon favè pou ou, li pa fè l paske w te priye non. Non. Li fè l paske l se yon Dye responsab. Amen, amen. Ou pa p vin ba l dikte. No. Seyè, mwen lage m nan men w, Seyè. Lè w ap di sa, w ap bat pou w ka sansibilize Bondye. Lè Bondye pral yon kote avè w, ou mèt lage kò w atè w prale. Si w te konn pou pito te mache. Si w te leve sou pye w mache w al kote l pral avè w la, ou ta rive pi vit tou. Men nan ou latè, pran pòz feblès, pran pòz dlo danje, sèl nouriti, Ou prale nan dezè. Kote Bondye, otè Bondye pral avè w la, bon, ou pral sou vant, ou pral dekale. Gen de konsolasyon Bondye prevwa pou ou. Li pa prevwa l bonè. Wi, Senyè. Ou menm ou mande konsolasyon twò bonè. Wi, papa. Avan konsolasyon vini, gon fòmasyon ki swivi. Alelouya. Yes, Lord. Alò Bondye konsole w, li tyen aske l ba w fòmasyon an, menm si fòmasyon an met dlo nan je w, men Bondye tyen aske, ou wè gon bann moun k ap priye pou delivrans, yon bann moun k ap priye pou Bondye beni w, men li toujou malelve, li toujou sovaj, li toujou tchyak. Yes, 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 yes. E pa vre monchè? Lè Bondye pral fè jès la avè w la anfen an, ou vin rafine, ou vin farin frans. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kòman w ta vle pou moun Bondye beni? Bondye beni l, li toujou gen gwo mo di nan bouch li. Amen. Kot benediksyon an? E vre. Benediksyon de Dye a menm, li pa pral lage l nan nenpòt teren. Avan mèt la voye semans lan, fò tè a prepare. Yes Lord, yes Lord. An voye semans lan fou. No. Pandan l voye semans lan, epi zèb sovaj toufe semans lan. Amen, amen. Non monchè. Gen de gras Bondye fè avè w, li fin fè klas avè w, li fin fè lekòl avè w, li fin fòme w, li fin prepare w. Ou vin yon kretyen vre. Gloire à Dieu. Yes, Lord. Bon, konnen gen moun ki pa ka tann yon lòt nan pòt la avan pou l sot atè, malgre l ap priye. Yes, Lord. Yes, Lord. Gen moun ki pa ka dakò pandan l kanpe sou machin li an pou lòt la devire fè bak pou l tann, pou l pase pou l tann l ale. Li gentan move, li gentan fache. Wi, sa sa fè la? Alò, legliz se sa. Amen, amen. Amen. E se tout eleman sa yo ki retade nou, yo retade priyè nou tou. Se pa Bondye pa tande nou, Bondye dedenye priyè nou. Se vre, Seyè. Paske nan koridò mèt la ap tann nou, koridò de pasyans la, koridò de kretyente a, kote ke kretyen vin yon farin frans. Wi, Senyè. Ou fè l wont, li pa wè sa, e li rafine pa Bondye. Bondye. Kèkfwa kretyen an, li anlè, sann anlè, anvan anyen l move, l kontrarye. Gen kretyen ki pa ka chache yon soutyen. Li fin bèl, pa ka chache menm, li pa gen pasyans pou l chache yon soutyen. Li gentan move, li gentan fache, je l gentan wouj, li voye ti wa blo, li blo. E kèlkefwa soutyen an w ap chèche w pa ka wè a, men Bondye konn sere l. E gen bagay li pa vle w wè, gen de ri l poko vle w pase ladan. Jiskilè n ap konn volonte Bondye? Jiskilè n ap maleyab nan men Bondye? Jiskilè n ap soumi devan otorite de Dye? Legliz ap fonksyone a de moun, menm moun nan ki kanpe sou chè a, l ap preche a, li konn ap di yon bagay menm li menm li pa kwè ladan l. Se yon bagay li li nan yon liv l ap di a. Ou pral konprann bon pastè ki te move avè m poutèt m te di sa. M di dènye levanjil la k pral preche a, avan nonm preche l, se moun ki fonksyone avè w pou ba w pèmisyon. Se vre. Moun ki dòmi leve avè w, pral di si w se yon frè. Amen. Amen. Li menm pa sou chè la, li gon vizaj zanj. Men moun lakay mwen nan di yo ba. Amen. vre. Moun lakay mwen ap travèse de trè movè moman avè m. Se vre. Se pou timoun fonksyone, timoun ki lakay mwen, moun ki dòmi leve, ki wè kòman m leve. Malgre m fin ouvri Bib la, m vin fè lekti, m poko ka preche toujou non. Men moun ka avèk mwen, se yo ka di m, m mèt preche, se yon frè levanjil. Alelouya. Se yon frè levanjil. Alelouya. Glwa a Dye. M te kanpe m yon predikatè, epi pandan m kwaze ak misye, m di misye, sèvitè, kijan w viv? Ou konnen sa sèlman k twouble l. Li fonksyone avèk yon grand homme de Dieu, men tout moun ap degaje afè yo, tout moun ap degaje wout yo. Se pa vre, lè n ap mache ansanm fò youn gen dwa sou lòt. Amen, se sa. Gen de kote y ap nonmen yon dyak. Pou yo nonmen dyak la, fò yo mande madanm li de mo wi. Se sa l ye. Yo dòmi ansanm. Se konsa l ye wi, sa vre ye. Kèkfwa yo fè l dyak la o nivo amitye la pastè a, madanm nan ap soufri anba l. Madanm li nan di anba l, epi li dyak, li sou chè. Aprè lè l ap preche, l ap tou yon ti gwen tou, yon ti toya tou. Paske pastè a mete l. Ya, e vre. E bout pa yo. Se yon predikatè k ap preche sou chè. Pandan m t ap preche, m t ap preche sou lamou. Lamou, lamou. Epi gen yon moun ki di madanm li, a bon mari w la fin debòde wi legliz la non lamou, lamou. Li di madanm li, se vre, legliz la? Madanm nan al lakay li, li pran machin, li pote tout afè l nèt, li met nan machin nan, epi li vin debake legliz la. Li di bon, madanm sa distrè, tèt li pati, apa madanm nan vin pote tout afè l vin legliz la. Epi, li di, madanm, apa w pote tout mèb ou vini? Li di, wi, m oblije paske m tande mari m ap preche yon mesaj lamou legliz la, men li pa preche l lakay. M oblije, si m vin ret legliz la, m ap jwenn lamou. Li pote l vin legliz la, se lamou ap vide. Fontèn lamou an ouvri legliz la. Li vin ret legliz la pou l ka jwenn yon bokit nan lamou, ou konprann? Epi li pa distrè vre, paske se legliz la lamou an rete. Li oblije vin bwote vin legliz la pou l ka jwenn lamou. Si l vin ret legliz la, l ap jwenn lamou an. Si lamou an pa lakay, fontèn lamou an etenn oubyen l fèmen lakay, men li ouvri vàn lamou an, ouvri legliz la, madanm nan oblije bwote vin ret legliz. Pou l ka jwenn li. Gon tretman pou fèt la. Tretman pou fèt la, pou levanjil la preche nan sans li. Pou legliz rann pitit li yo sèvis. Legliz ap fonksyone kòm yon andikape. Se vre. Pandan m ap lapriyè la, m sonje m t ap fè yon priyè Monreyal, nan yon jèn nan legliz Pyèfon. Pandan priyè ap fèt la, gen yon reyon priyè a k al lopital la al delivre yon dam nan difikilte wi. Dam nan gen yon pwoblèm pou l akouche wi, men chalè priyè a k ap fèt la, reyon priyè a oblije rantre nan matènite a, l al ouvri pasaj dam nan pou l akouche, e l vin ak bebe a aprè midi sa a. Legliz, legliz gen chay sou kont li wi. Legliz gen de grann responsablite sou do li la. Legliz gen pitit li k ap jemi la, li pa ka fè anyen pou li non. Legliz akable. E m ba w garanti. Jodi a n ap priye avèk yon movèz espri. Nou di, Enlève-moi Satan! Au nom de Jésus, espri sal! Gade! Kite legliz gen kominyon sa syèl la ba li a. Pa bezwen di retire nou Satan non. Non monchè, chalè kominyon nou an ap espri a pa ka kanpe nan mitan nou. Yo te mennen yon movèz espri ba yon frè priye. Frè a poko al priye sou movèz espri a, li kite movèz espri a nan kwen an, epi li al yon kote l ap lapriyè. Li di, Seyè, kisa m ye pou m priye a movèz espri? M deja nan tout de feblès mwen. M deja nan tout peche mwen. M pa gen kominyon, m pa gen kontak. M tèlman bese, m pa gen kale. Frè m ap fè priyè sa, espri a rache manyòk li wi. Enben se sa. Dominasyon l te ye. Dominasyon reyalite. Kretyen pa di n ap di moun kretyen. Ou wè tèlman levanjil la tonbe nan yon gagòt, nan demagoji, moun nan pral jene, li santi sanble moun met rad li pou l jene. Kòmsi pou li se tisi a k ap fè pou li. E sepandan Bondye pa kwè nan aparans. Se pa rad blan chilvèt la k jèn nan non. Se kè a k jèn. Kè a. Ou mèt te met nenpòt tisi, depi kè a pwòp, Bondye ap tande w wi. Mesye sa mete rad blanch. Li make mouchwa blanch li Kris sèl espwa. Fè demagoji. Se pa nan tisi a pwoblèm nan. Solisyon pwoblèm nan se nan apwòch de Dye a, nan kominyon an, nan kontak la, nan jan kontak la ye, nan imanite a. Donk sa fè m mal, m pa ka konprann moun ap apwoche de Dye pou pa imen. Se vre. Oh Bondye. Yon moun k ap apwoche de Dye la lapriyè, li pa ka pa imen. Se vre. Il fallait que l'humanité antre nan li paske Dye a se chèf de l'humanité. Ou pa apwoche kot Bondye, Bondye, la chaleur de Dieu antre sou ou epi fè kè w sansib. Alelouya. Li fè w wè moun, li fè w konprann moun. Amen, amen. Li fè w wè pa moun sèlman sou latè. Amen. Alelouya. Ale Senyè. Moun se sèl li menm mesye. Se vre Senyè. N ap konprann sa mè byeneme nan Senyè. N ap konprann sitiyasyon an. Lè n ap di legliz ka avanse sou advèsè sa a, men nou konsyan legliz poko prepare non pou avanse sou la maladi k ap fè dega. Maladi a, li frape menm medsen an ki gen sonn, ki gen blouz la wi. Tande maladi a se yon gwo nèg wi. Maladi a se yon jeyan. Li kanpe la, li frape fanm ansent. Li frape l ak tout bebe a. Bebe a anndan vant li, kè l pa bat. Bebe a anndan vant li, souf li pa mache byen anndan vant la. Maladi a frape toulè de. Maladi a gen tandans pou jete ni dlo a ni kanari a. Men legliz nan priyè, legliz nan kominyon, legliz k ap bay lavi, legliz k ap anpeche ni dlo a tonbe ni kanari a kraze. Paske legliz gen misyon pou sa. M te rankontre avèk de medsen, m te nan yon dyalòg avèk yo. M di medsen an, men m pa konprann kòman yon medsen fè pa kretyen. Li di, sa w vle di pa la? M di mwen menm m vle di yon medsen te sipoze kretyen paske yon medsen k ap travay nan lòm ki yon chantye de Dye pou l te met men sou lòm nan fò l te dakò ak kreyatè a. Fò kreyatè a te ba l pèmisyon. M tèlman antre sou misye, misye konprann, misye di monchè nan fakilte de medsin nan yo ekri le médecin soigne mais c'est Dieu qui guérit. M gon lòt medsen m rankontre avè l, m di l bon yon medsen ta dwe yon oksilyè de Dye. Li di, monchè, sa w di nan tèlman reyèl, lè m anfas de gwo difikilte medikal ke m pa kapab, m kite malad la nan ijans la, m al priye. Amen. E lè m fin priye, m jwenn wout pou m pase. Se sa, se sa. Amen. Amen. Sa di pèmisyon an li la. Alelouya. Legliz gen yon gwo wòl wi li jwe la. Yes, yes. Men lòm tèlman foure men nan afè legliz la. Se vre. Lòm antre men nan afè legliz la. Lòm ap rele gon pastè. Pandan l te nan yon legliz, yo voye l vin ranplase yon lòt pastè. Lòt pastè a ki te la avan an, se yon gran, se yon grand homme de Dieu. On nèg, on nèg ki livre l pou le travail de Dieu. Epi lòt la yo voye vin ranplase l la, men li gen yon lòt misyon li menm, li gen yon lòt vizyon. Grand homme de Dieu sa a, li bay chèk a menm malere k ap ba li. Paske legliz la li menm, anndan legliz la dwe gen soulajman. Yes. Anndan legliz la dwe gen lavi. Yes. Men lè misye vini avèk yon lòt estrateji, moun yo pa ka jere estrateji pa l la. Epi gon gwo, gon lè jèn yo fèmen baryè sou li. Se sa. Fèmen pòt la, fèmen pòt la. E pandan jèn yo fèmen baryè sou li a, li menm ki deja tou pa t nan anyen, se enterè l t ap defann. L al nan lapolis dwat. Gen ki pase pa ajenou l li menm, lapolis li sèvi. Gen nèg ki pase pa ajenou l li menm. Gen nèg sa leta, komisè, jij. Yes. E depi ke dosye li la, se ajenou pou nou rete. Amen. Se ajenou nou te pran nesans. Amen. Si l gen pwoblèm, se menm jenou. Se sa wi. Menm nan lokasyon apa, yo ka achte yon òg, yo ba w òg la, yo ba w papye òg la. Lè l gen pwoblèm, nan papye a ou al gade wi. Ou pa ka al ba pèsonn vin, ou konprann? Wi. Vin al regle, vin al pran tounvis. Non! Papye a, papye a gen chema a, li gen plan an ladan l, nèg ki gen konesans, nèg ki etidye, se nan papye a pou l ale. Amen. Ebyen nenpòt pwoblèm legliz genyen, se jenou pou se mete. Wi Jezi. Legliz pa la ka trennen nan tribinal, ka chèf. Legliz se legliz. Amen. Ou legliz gen lèzòm de Dye, kenbe legliz nan pla men ajenou. Se vre. Kenbe legliz nan pla men nan jèn. Kenbe legliz nan pla men nan priyè. Legliz an difikilte, yo reyini lakay yon sèvant y ap priye, e Pyè nan prizon. Wi Seyè. Se te wòl legliz sa. Se te priyè, se te jenou. Pa t gen lese frape non. Men legliz la, misyon li, wòl li. Si l gon dosye, gon bagay pou regle la, se nan lapriyè pou n ale. Pase al nan kafeterya la, yo ba yo kamyonada. Ah, li parèt ak kamyon, yo konn nèg yo se taktik. Nèg yo boule baryè, nèg yo boule baryè. Nèg yo ap met lakou legliz la. Fè levanjil pran anpil chaplèt. Fè levanjil sou chèz, chaplèt. Fè levanjil kou al kache nan twalèt, chaplèt. Fè levanjil kou al kache anba ban, chaplèt. Fè levanjil kou al vo lantouraj, chaplèt. Ah, yon britalite, men Bondye pran tan. Bagay sovaj. Pastè sa mouri, wi. Mouri mal. Vakabon. Tout nèg k ap drive legliz Bondye, mèt la gon chèk pou yo. Amen. Amen. W ap sezi wè sa. Yes, Lord. Gwo baton. Tout nèg ki ranje kò yo ap fè legliz la drive. Gen nèg ki pito legliz la kraze. Se vre. Pou yo ap fè enterè. Yes, Lord. Y ap peye Bondye sa. O non de Jezi. Gon legliz sou Dèlma la, pou ap fè enterè pèsonèl anndan legliz la, moun fou k ap dòmi ladan l. Legliz Batis dè Site. Moun fou k ap dòmi ladan l. Legliz sal, legliz pa gen anyen anndan l. Pa gen yon grenn ban. Se enterè pèsonèl. Tout nèg ki enplike nan bagay la ap peye Bondye. Yes, Lord. Yes, Lord. Y ap peye Bondye. Nèg poutèt enterè, li pito met dife la, li pito vann materyo de konstriksyon poutèt enterè. Se vre, se vre. Nèg sa yo gen kouraj, bon gason, bon nèg. Anfen, Bondye. Y ap peye Bondye sa. Yes, Lord. Legliz de Jezi Kris. Yes. Pouvwa, pouvwa. Legliz ap drive. Wi, Jezi. Legliz pa ka defann koz li. No. Legliz pa ka kanpe pou l di a fanm ansent sa, malgre pèsekisyon te genyen, w ap akouche. Malgre non, malgre mesye sa k marye avè w la, avan l vin marye avè w, te gen lòt fanm, ansyen fanm ni wangatè, k ap fè wanga, k ap fè maji, w ap akouche. O non de Jezi, amen. W ap pot bebe, w ap akouche, w ap nouris. Anfen. E legliz pran dosye a. Alelouya. Men legliz manke fòs pou regle bagay sa. Se vre, se vre. Legliz febli. Yes. Legliz manke fòs pou regle bagay la, malgre ou menm ou gen vye pwoblèm familyal. Anfen Jezi. Gen moun malgre l anndan la afè l pase. Se vre se. Gen moun malgre l anndan la l gon vye dout. Se vre. Gen moun malgre wè chita la li kwè moun ka fè l tò. Amen. Se vre. Gen moun ki pa manje nan men moun. Malgre wè leve, a moun pa manje nan men moun papa. Se vre. Se vre. Ou pa sou kont Bondye ankò. Depi ou ka fè demach, ou pa sou kont Bondye. Amen, amen, amen. Se vre. Alelouya. Sa gen legliz. Yes, Lord. Sa mechan ka fè yo. Anyen. Èske Labib pa di, C'est avec assurance que nous pouvons dire, Le Seigneur est mon aide, je ne crains rien, que peut me faire un homme? Amen. Malgre l ap pale, l ap fè bri nan telefòn bò kote w, li pa ka fè w anyen. O non de Jezi. Paske lavi w kontwole. Alelouya. E w p ap lese latè a anlè. Alelouya. Yo mèt rele w nan terin, yo mèt rele w nan monn envizib. Yo mèt voye moun vin ba w lamen. Alelouya. On bal va pati. Aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera. Alelouya. Amen, amen. M mande jiskilè n ap ka site vèsè sa yo? Anfen, Jezi. Jiskilè Labib va aktyèl nan men nou? Yes. Jiskilè n ap sèvi tout defans ke legliz gen anndan l? Anfen, Jezi. W ap lapriyè la, frè m nan, syèl la okouran, li konn tout vye bagay k ap regle kont ou wi. Yes, yes. Yes. Pandan w ap lapriyè la, w ap chèche Bondye la, epi priyè w pral etenn vye lanp y ap limen dèyè. Alelouya. Yes, Lord. Pandan mechan ap limen lanp la, l ap site non, epi lè l gade lè gon blackout, gon kout eklè fèt, fap! Epi l ap etenn. Alelouya. E pou pi limen. Amen. Alelouya. Glwa a Dye. Èske w konprann? Yeah. Ou konn sa k pase? Kite m di w sa, kòm n ap la pita, sa w di pase, n ap la pita. Kite m di w sa klè. Ou wè levanjil la, ou konn sa l ye, kite m di w klè pou w ka konprann. Wi. Levanjil la sanble yon machin, men motè a pa pati. Se nan pouse li ye. Se sa k fè vitès yo pa ka deklanche paske nan pouse li ye. Se vre. Kounye a, devwa nou, se ta fè yon mwayen pou wè si n ta pase men nan motè a. Ok. Wi, Senyè. Men pou statè a kapab plizoumwen, epi depi n pase kle, voum. Sa pase. E depi n pase kle, nou pa nan pouse a, tout vitès yo ap deklanche e n ap rive pi vit. Yes. Nou prale pli lwen. Pi lwen. N ap rive pi vit. Alelouya. Men nan pouse a, Mèsi, Senyè. Nou pran tan. E vre. Dayè nan pouse a, machin nan lou anpil, mesye. Amen. Bèl machin sa a, nou flash, nou flash, nou flash. Men depi nan pouse a, se yon pwa lou li ye. Amen. Gen nèg ki pouse ki pa met men vre. Li met men men pa pouse vre. Amen. Se mache l ap mache. Amen. Machin nan nan pwa lou. Èske w konprann pwoblèm nan? Amen, amen. Monchè, li lè pou nou sòti nan pouse a. Wi, Senyè. Mèsi, Jezi. Men fò nou leve kapo, leve kapo a. Li panse se yon pwoblèm kontak wi li genyen. Mwen panse pwoblèm legliz la se yon pwoblèm kontak. Amen. An nou fè kontak yo, an nou met tout fil distribitè yo, mete yo nan plas yo, yonn nan lòt, pa chanje yo plas, kote w pran sa, ranje li. Fò gon chema. Amen. Epi nou prale wi. Nou gon pwoblèm kontak. Amen. Amen. Kouran pa monte. Gon gaspiyay enèji. Alelouya. Nou gen pwoblèm kontak. Nou gen pwoblèm kontak menm. Pwoblèm kontak la, nou pase kle anyen. Wi. Nou pase kle anyen. Alelouya. Amen. Men se pwoblèm kontak sa ki pou rezoud. N ap pouse, tande. An nou pouse. N ap ap pouse. Li pa byen. Annou met ansanm. Annou fè yon jan, annou chèche fil yo. Se vre. Annou chèche teknisyen lèzòm, ou konprann, pou nou regle pwoblèm kontak la, epi pou nou pati. Pou l pati. Paske wout nou long. Amen. Kwè se motè pou pati. Wi, wi. Wout nou long. Amen. Enben, m espere n ap wè pita. Lespri Bondye, Lespri Bondye ap pale. M espere Leseyè va ranje fil yo, va mete yo nan plas yo. Mèsi, Seyè. Fil pou kouran ka pase. Wi, Seyè. Epi pou nou ka start, pou motè a pati. Amen. Epi depi motè a pati la, nou pa lwen. Se vre. Nou pa lwen. Men tout tan nan pouse nou ye. Se vre, nou p ap pati. Nou p ap pati, nou p ap pi long. Amen, amen. M swete Bondye nan gras li. Mèsi, Seyè. Ba nou ase de kouraj. Wi, Papa Bondye. Pou nou chèche pwoblèm kontak. Mèsi, Seyè. N ap pale de maladi. N ap pale de legliz gen pwovizyon pou lamaladi, men tout tan kontak la. Tout tan nou pa chèche fil yo, mete yo nan plas yo. Amen. Paske gen de fil menm yo make l kote pou l ajiste. Ajiste yon lòt kote, kouran p ap mache. Se vre, li p ap mache. M sonje m te rankontre yon blan k t ap preche. Bon, mesye sa yo, le pli souvan lè y ap preche, yo preche pa metòd, yo preche pa chema, yo preche pa demonstrasyon. Blan gen yon flach nan men l. Pandan flach la nan men blan an, li kèt, li peze, li peze, li peze kontak la, epi flach la limen. Chch, limyè. Blan an retire tout pil yo. Li mete twal nan plas pil yo. Flach la pa limen non. Non, li pa limen. Li pa limen. Li met lajan. Li plen kazye e pil plato pil la, li plen lajan. Li pa limen. Li met lajan papye. Li met lajan monnen. Li peze bouton, li pa limen non. Li met pil yo tèt anba. Li pa limen non. Li oblije met pil yo selon chema. Alelouya. Paske resò, ti resò dèyè a, se pou l fikse nan dèyè pil la, pa nan tèt la. Sa vle di, non sèlman n ap met pil yo, men fò n mete yo nan sans. Alelouya. Èske w konprann? Amèn. E tout bagay se eksplike. Si entèl se yon dirijan ki ka dirije sèvis la, ba l dirije. Amèn. Ou konn depi l ba w dirije li santi asanble a beni, li pa ba w dirije li. Se vre, se vre. Li santi w ap kouvri l. Se vre. Amèn, wi, se sa l ye. E depi w nonm gon talan nan legliz, se pou toujou ba l travay pou l ka vin rive a la pèfeksyon. Amèn, amèn. Men depi entèl va fè yon ti dirije, gon lè m t ap dirije, m ap dirije ansanm ak pastè a. Asanble a tèlman beni an dirije a. Ou konnen yo retire nonm nan kay. Non pwoblèm, non pwoblèm. Non pwoblèm. M t al preche yon kwazad nan legliz. Chak swa ban m yon dirijan. Men m pa pran sans dirijan non. Moun k ap dirije voye moute. Monchè yo ban m yon dènye dirijan. Misye se yon òm de Dye. Alelouya. Yo rele misye frè Jean Louis. Alelouya. Misye dirije vre asanble a. Beni. Tande, lè m vin pou m ouvri Bib la, m wè asanble a swa. Alelouya. M di frè Jean Louis w ap dirije demen swa ankò wi tande. Se sa. Se pa dirije n ap vin pase. Non. Se yon dirije n ap chache. Se sa. Depi nou jwenn li, kote m prale? Se vre. Se vre. Se vre. M di frè Jean Louis w ap dirije demen swa ankò wi. Yes Lord. Yes Lord. Frè Jean Louis, frè Jean Louis dirije demen swa. M di frè Jean Louis w ap dirije demen swa ankò wi. Se sa. Se sa. Lòt ekip dirijan foli yo. Ou pa mwen m te pa dirije papa. Frè Jean Louis di, frè Jean Louis di, ah frè Jean demen swa m genlè p ap ka dirije. M di sa gen ki pwoblèm ou? M nèg yo k ap rele dirije yo m di m ap regle sa wè. Alelouya. Yes Lord. Yes. Demen swa m monte sou sa m di byen men lapè Bondye avè nou. Frè Jean Louis di m gen nèg la k ap pèsekite l paske se deja swa. Men kite m di nou mesye, legliz nou pou nou, se yon sèl semèn m ap fè, apre revèy la, nou mèt dirije jan nou vle. Men frè Jean ap dirije jiskaske ekip ki t ap kraze l, mwen t ap di frè sa fè sa. Se yon cho n ap bay. Nou bezwen voye nèg pral nan dlo a fò l konn rivyè a. Sa pa gen yon nonm nan dlo l pa konn kot rivyè a ye. Ou pa kwè nou chak gon talan? M ap egzòte w al lapriyè pou semèn nan tande. Sa k ap fèt la pou l fèt. Chache talan w, chache priyè w, pou nou fè kominyon, pou nou mare kè yo ansanm, pou nou fè yon skandal nan mitan. Si se yon moun nan lapriyè, sa k ap fèt la pou l fèt. Si se yon k ap desann, ke dlo a desann. Si se yon larivyè k ap desann, ke rivyè a desann. Si se dife k ap pran, ke dife a pran, pou nou kraze forè a. Nan semèn sa a, nou pral gen yon skandal k ap fèt. Lapriyè kot Bondye, w ap dòmi, ou mèt separe somèy ou nan nwit la a priyè pou Bondye. Nou pran lontan n ap rate. Nou fè twò lontan n ap tatatatata. Si sa te pati la, ou pa ta pare dlo k ap desann nan. Lè dlo ap desann, se li k fè wout li, wi. Si w pa gentan ranje wout pou dlo a, pou l se li k ap vide. Nou pase nenpòt kote, wi. Nou pase nan lakou, nou pase nan lari, nou pase nan kanal, nou pase deyò, nou pase nan terasman. E dlo a gon fòs li pou kont li. W ap tann l ap vini, w ap vin ba l wout, l ap fè wout pa l. Alelouya! Yes, Lord, yes, Lord. Oh, alelouya! Lè pou legliz la leve kanpe pou l pran wout li, pou legliz la fè l, legliz la gen pwovizyon pou legliz la fè l, pwojè legliz la drive twòp nan bouch lòm. E Jezi te tèlman wè bagay la, li di a Sezare de Filip, je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront contre elle. Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux. Et ce que tu délieras sur la terre sera délié dans les cieux. Yes, Lord. Yes, Lord. Alléluia. Sentete Dye, dans ta grâce infinie. Merci, Seigneur. Ede nou nan ces jours. Yes, Lord. Pou nou wote materyo. Hallelujah. Paske rèv nou se pou nou fè yon konstriksyon. Say yes, yes, Lord. Pou nou kòmanse konstriksyon, fò nou gen materyo a. Atè, au nom de Jésus. N ap vide wòch a. Atè. N ap mete sab a. Atè. N ap mete siman a. Atè. N ap mete fè a. Atè. N ap mete bwa de bakad a. Atè. N ap mete ouvriye kanpe a. Atè. Travay la kòmanse a. Atè. Atè. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Enben, n ap la pita. Thank you, Lord. Nou gon ti rekreyasyon pita. Wi, wi, frè. Yes! Ou wè mizik sa? Se temwayaj mwen. Yon bon jou m te leve, mwen te byen deside pou m al eksperyanse tout sa lavi pote. Mwen rankontre bèl fi, mwen te panse money, men lè tout sa fini, tout zanmi m yo pati. Mwen t ap pèdi tan, depanse lajan, chache atansyon, chache afeksyon. Aprè tout eksperyans mwen fè yon konklizyon. Jan sèvi Bondye pa gen konparezon. Mwen tounen lakay mwen. Mwen te ale, ale. Mwen tounen lakay mwen. Nan bafon peche m te ye. Mwen tounen lakay mwen. Men w te gon plan pou mwen. Mwen tounen lakay mwen. Lè sèvi ou tounen. Si w te wè eta mwen, mwen te fin pèdi sans mwen. Te tankou yon bato ki t ap koule nan dlo. Men lè mwen pran sans mwen, m sonje idantite mwen adje. Mwen sonje w te di mwen, de bra w louvri pou mwen. Mwen t ap pèdi tan, depanse lajan, chache atansyon, chache afeksyon. Aprè tout eksperyans mwen fè yon konklizyon. Jan sèvi Bondye pa gen konparezon. Mwen tounen lakay mwen. Mwen te ale, ale. Mwen tounen lakay mwen. Nan bafon peche m te ye. Mwen tounen lakay mwen. Men w te gon plan pou mwen. Mwen tounen lakay mwen. Lè sèvi ou tounen. Yes! Ou wè mizik sa? Se temwayaj mwen. Mwen t ap vann dwòg, pran dwòg, bwè gwòg. Si se pa t Bondye, lè konsa m ta nan mòg. Men gen yon plan k te trase sou tèt mwen. Yon destine ki te deja ap tann mwen. Tout sa ki rive m sèvi m yon byen. Se nan prizon m t al rekonèt tèt mwen. Ou wè mizik sa se temwayaj mwen. An verite mwen retounen lakay mwen. Mwen t ap pèdi tan, depanse lajan, chache atansyon, chache afeksyon. Aprè tout eksperyans mwen fè yon konklizyon. Nan chwa sèvi Bondye pa gen konparezon. tounen legliz.